Mesye dam lasosyete, bonswa. Si nou pa wè m sou rezo yo, se pa fòt an m. Chak semèn gen yon bòz, frè Roro di li pap travay. E mwen menm, m nan retrèt. Lè frè Roro pran mwen, li fè ti videyo ake mwen, sa retire chagren pou mwen. Sa fè m ap fè efò, m pa panse a lamò. E m deja, m te gen madanm mwen, m pèdi l, se pou kont an m ap viv. Sa vle di lè frè Roro fè ti videyo ake m konsa, li ban m kouraj nan lavi. Men li di m chak semèn gon bòz, sa vle di li pa vle pou l ap travay fè videyo, ou konprann, li gen ti bil pou li peye. Li pa gen tan, epi pou pa gen moun k ap al gade yo paske yo plis renmen wè bòz. Mezanmi, yon sèl bagay mwen wè, menm si m pa yon nèg ki save, m wè se nou, les Haïtiens, ki itilize rezo sosyo yo pi mal ke tout lòt nasyon. Nou pa itilize l pou nou bay moun bon enfòmasyon, nou pa itilize l pou n itilize konesans an nou pou nou pataje a lòt yo, nou pa itilize l pou sa ki dan lasoufrans yo, yo jwenn yon ti bagay pou remoute lamoral a yo. Mezanmi, fò nou chanje. Nasyon m nan, m remake menm lè yon moun gen lanmò, fò nou pran lapenn akey, nou pito ap mete pou li. An nou chanje non, frè m ak sè m yo ayisyen. Li pa bon. Lòt nasyon yo pa aji konsa non. Mezanmi, an nou fè yon chanjman non. An nou fè yon chanjman. Tomat vèt.